Alò fanatik yo, mwen salye nou trè fò. E m vrèman felisite nou pou si bèl travay sa ke nou pran angajman pou nou toujou ap swiv. E m vrèman kontan de sa. E m swete nou bon siksè nan si bon travay ke n ap fè. Alò mes amours, mwen gen yon si bèl pwojè ki pa lwen sòti. Non pwojè a, li se Kwayans Santi. Menm jan Juste te gentan di l, e mwen anonse nou sa toujou, senpman kisa, se modènize nou ansanm. Nou konnen travay la, li pa osi fasil. Chemen an enpe difisil anpil. Ou konnen se ti jèn nou ye, lè ke pou n avanse e pou n rive pi wo, anpil pakou. Gen de moun pafwa lè pou n jwenn yo, se byen lwen yo n al chèche yo e yo pa rete pre nou. Alò nou kapab konprann, lè nou wè travay la yon ti jan tade, nou pa lage epizòd yo vit, wè n pran bon ti tan. Nou espere nan lòt feyiton k ap vin la, nou p ap jwenn plis pwoblèm sa yo ke nou te twouve nan lòt yo. Alò mes amours, senpman sa ke mwen t ap di nou e mwen t ap mande nou. Mwen p ap mande nou milyon, e ni mwen p ap mande nou sa ke m konnen nou pa ka fè. Se sa ke nou konnen nou ka fè. E ki se kapasite nou, nou konnen m ap jwenn, e ki kapab pwouve nou anpil de choz ke nou menm nou pa t genyen. Kisa ke li ye? Ou menm ki gen moun, kèlkeswa peyi a, kèlkeswa kote l te ye a, pataje videyo sa, abòne, epi klike. Se senpman sa nou ka mande w pou fè. Kisa ke li ye ankò? Se senpman 1000 abòne nou bezwen nan men w. Nou bezwen 1000 abòne avan w wè pwojè sa li menm, nou demare ansanm avèk li. Jodi a nou gen dwa pa di w men ki lè pwojè sa ap sòti. Men, m panse, pa twò lontan, n ap di w men ki dat. A tèl lè w ap jwenn feyton sa a, l ap sòti a tèl dat. Men, li bonè toujou, n ap sere sipriz sa a pou ou. E m espere ke nou pase yon bèl ane. E Bondye li menm li kapab beni nou nan si bo travay sa ke n ap fè a. Ke mèsi anpil. E m twouve ke n ap rewè nan yon lòt pòsyon videyo. Dakò? Paske m pa vle kòmsi pou kite w ale ankò pou m pa di w sa. Mwen vle di w sa paske m pa vle se nan bouch mwen pou al tande. Kisa? Manman, se manman mwen ye. Ou pa ka touye m. Mwen gen mennaj wi. Kisa w di m la? Ou gen mennaj? An pou fè mennaj sa. An, se sa k fè w t ap vin karese m, ap rele m, ap di m ou gon pawòl pou w di m. Kanpe, e, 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 gade m, ou gon pawòl pou w di m. An, e sa w t ap di m? An, ou gen mennaj, e sa k fè w t ap aji mal avèk tonton w nan kay la konsa? Hein, tout lasent jounen w nan telefòn, hein, m pa bezwen tande pawòl sa yo tande paske e lekòl m mete w, se aprann pou w aprann lè w tèmine lekòl ou pou w al aprann yon bagay, se pa nan afè mennaj m te mete w. Pa pale pawòl sa yo avè m tande. Pa pale pawòl sa yo avè m. Bon m di w yon bagay, lè granman te mete w lekòl, ou pa t fè mennaj ou menm? M pa di m pa t fè mennaj, m te tann lè m. W ap tann lè w menm. An m tande yo di konsa moun pa konn ba moun dwa granmoun se yo pran l pou kò yo. Ebyen pran dwa granmoun. M ale m pa bezwen tande okenn pawòl nan bouch ou, pran dwa granmoun. An m bay pou yo. An sèl bagay, sèl bagay, sèl bagay. An m bay pou li. Chak jou sèl pawòl, sèl pawòl, sèl pawòl. Ebyen nan bouch moun nou pral tande m byen renmen. Kazman tout timoun isi a. Ou gen renmen m, esplike m non menm. Ban m di w baz, m pa gen pèsòn moun. Kote ke mwen te ye a, yo menm arive pouse do m mete m deyò. Lè sa, se pa ni lajan manman w, e pa ni lajan papa w k ap fè l. Depi piti, yo lage w nan men m, m pa menm konn si yo la menm. M ta rele yo pou yo vin ranmase w, ki kote yo ye? Yo pa la. Yo gen dwa ap travay epi yo vin dèyè m. Ap travay ki bò? Nan ki peyi? Ki peyi? Nan peyi Ayiti. Peyi Ayiti. Wi. Kounya de twa jou, w ap vin la avèk fanm ou pou m okipe ni ou menm, ni madanm ou. Men E l ka menm mete m deyò nan kay la tou. Men kiyès ki di w tout bagay sa yo menm ki fè w gentan ap reyaji konsa? Mario. Kiyès ki di m? M pa di w non, jodi a ou pap dòmi nan kay la. Sa vle di fache tout bon? Wi m fache. Ou pap dòmi nan kay la. Ah. Ban m di w, ban m di w, ou gen malèt, m te achte malèt pou ou, m achte tout bagay mwen konnen ou te ka bezwen, m ba w tout. Yon sèl grenn mayo ou te genyen, se lajan w ki te achte l. Ou wè grenn mayo sa, sèl li m ap ka fè w kado. Men sa ou wè lajan m te achte yo, m pap ka ba ou yo. Deyò m prale? Deyò, ou pral jwenn fanm ou an. Ou pap antre la. Men, sèl ti mayo sa ou te genyen, men. Wi, sa vle di se nan lari mwen ye. Paske lavi sa, li toumante m nan tout fason. M pa konn kisa pou m fè, m pa konn si se pou m fè agoch, si se pou m fè adwat. Senpman sa m te kapab mande w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Senpman sa ke mwen te kapab di w, si toutfwa ou gen yon ti kote lakay ou a kote w ap dòmi an, ou te kapab fè m jwenn yon ti kote tou. Mwen ta mete tèt mwen pandansetan ke m ap panse pou demen. Li te mèt tout sa, sa ke mwen jwenn, m te kapab fè l, m te kapab leve maten an. Waw waw ou wè wap pale la menm m pa santi m pa santi m nan nòmal mwen menm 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 avèk nouvèl sa menm paske sa kap plis banm pwoblèm se pa paske ou deyò a men se paske m wè mwen menm ou pral deyò a e mwen menm m pap ka dòmi tou se prèske nan menm sitiyasyon an paske mwen pap ka resevwa menm paske wè moun lakay mwen moun lakay mwen tèlman strik menm se sa k pral banm plis pwoblèm nan. Se sa k pral banm plis pwoblèm. Papa m, manman m, ou konnen tou sa menm, se sou kont yo m ye. E mwen menm menm tou, m prèske nan menm sitiyasyon an tou paske e zanmi m nan ke mwen renmen avè l la, li di papa l tèlman tchak, papa l tèlman tchak, si papa l konnen, li ka menm mete l deyò. E l di fòk mwen vin lakay li, se papa l ki pou ban m aksè. Donk e aprè m fin al lakay li, m pral konnen si m gen byen tou. E menm moun lakay mwen tou, si yo konnen tou, mwen lan cho. Sa vle di m ka prèske nan menm sitiyasyon avèk ou menm. Sa vle di, waw. Anfòm wi. Mò lage m la pou kont mwen. Kote la? M te deyò a. Ok, sa m pral di w la, m pa ta swete ke ou fè m wont avè l. Lè w di fè w wont nan ki sans menm m pa konprann. M pa ta swete tankou lè m fin di w li pou w reyaji yon jan mal. Non, sa pral depann de sa w pral di m nan. E de tout fason, m panse ke kèlkeswa sa w ap di m nan, m panse m ap disponib pou m tande w e konprann ou tou. M ale, m ap tande. M ta pral vle di ke mwen gen mennaj, m te vle prezante l. Ou fè m ri wi. Ou gen mennaj ou vle prezante m li? Mwen pa menm pa ka nan kache, si m gen m jis di w sa. Sa fè ri. Konsa w rete ou just ou gen mennaj epi ou vle prezante m. Bon, de tout fason, kòm mennaj la li gentan la, sa ki yon ti jan fè m tris se paske depi o debi ou pa t mete m okouran. Donk kòm mennaj la li gentan la, m panse ke m pa gen anyen m ka di w, kòm w ap prezante m li. Men, ki kote moun sa a rete? Bon, li pa ret twò lwen non, nan zòn nan. Deja ou konnen papa w se yon moun ki kè cho. Depi w gentan di l yon bagay, se aksyon touswit. Ou wè kote m chita la? M pa konn sa w pral fè. Si se djèt ou pral pran oubyen machin. M pa konn kisa w pral pran. Oubyen si se avyon. Fè tout sa k depann de ou avan m leve la pou m gentan wè avè moun. Jodi a papa? Kounya. Ben ok, kòm li parèt twò long, m ap fè sa, m ap kite w chita. Ok, m ap tann ou. Ben ok. Tchou. Pitit fi m tèlman renmen. Sa fè yo di w pa fè djòlè pou moun, mwen pa manti non. Pou mwen menm m panse m poko janm nan sa k rele la. Antouka, e kòm li pa t mete m okouran depi o debi, men m felisite l kanmenm paske li di m sa. Antouka, mwen kèlke minit gentan pase. Makari. Donk sa se bagay nòt mwen lekòl la. Donk mwen kòmanse pran. Premye m te fè va e vyen. Donk kounye a la mwen pral stab nèt. Se sa k fè mwen te plis bezwen li. Mwen kòmanse gen chagren nan kè m wi la. Se sa. Epi m te byen bezwen w. Se vre? Pandan w ap pale m konsa, m te bezwen prezante w avan. Oh! Ou t ap fè m sipriz. E m te byen bezwen w pou sa tou, paske ou konnen m pral deplase. M te jije nesesè pou mwen te al lakay ou avan menm mwen deplase. Mwen te gentan ap kalkile a sa wi, men kòm ou fè plan sa, mwen vrèman kontan wi. Wi, m fè l paske m te swaf sa, m pa t tann lontan. Ki jou menm ou deside fè sa menm? M kwè l ap posib pou dimanch, dire. Dimanch? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M swete ou pa pran pa pwoblèm. Non, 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 sa pa fèt. M aprann li frajil anpil wi. Wi, se vre, men m pa kwè sa ap fèt. Ebyen ok cheri. Ki tan gen anpil chagren paske m pral kite pou mwen an pa fè mwen tonbe. Jamè. Sa yo pou bay k ap regle kèk pyès lekòl pou mwen toujou. E pou m kapab fin asire nèt. M p ap kite w la non frè. M rejwenn ou. Mwen m t ap tann. Mwen resi. Reyinyon m sòti Okay, e pandan m ap pase m di ban m antre vin wè w, epi m jwenn w ap fè pil plede pale sa yo, epi w ap di m se Loudmi, w ap pale sitou de fiyanse e kòman moun fiyanse. Kòman l fè rive sou yon bagay konsa avèk ou menm? Bon, Ricardo, se yon pakèt pawòl l ap pale de afè de mennaj, Kounya la, lè m ap pale avè l, men ou te gentan pale m de sa l t ap regle nan kay la. Kounya la, l vin sou mwen, l ap poze m kesyon, li di, manmi, e èske avan mwen te marye a papa l, èske m pa t fiyanse? Kòm m wè e timoun li ye, gen de bagay ou pa sipoze kache timoun nan. M esplike l, men m wè lè m fin esplike l, pito m pa t di l sa. Non, depi w wè, depi w wè l mande w la, yon vizyon li gen, se ke li gen yon moun pa twò lontan l ka fiyanse. Epi tou, depi w wè l poze w kesyon sa, se ke nèg li avè a, l ap pale l de sa, l ap mande l kilè l ta renmen fiyanse avè l, tou sa. Se sa k fè l vin sou ou a sa. Ou wè, avan l reponn nèg la, li vin mande w. Kisa w di l menm? Ou esplike l tout sa k gen nan fiyanse a? Wi, m esplike l. Bon, si e yon bagay konsa li pral fè, e pa nan kay pa m nan. Èske w rekonèt nèg la deja la? Non, m pa rekonèt li. Li pa janm montre m li. Menm nan foto? Non. Ni li pa janm fè w pale avè l? Li pa janm fè m pale avè l. Kite m di w, ou mèt dakò avè l tande. Dakò avè l, n ap tann yon pyèj pou li.